Entènèt, bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, moun chanèl mwen yo, mwen kontan wè nou, mwen kontan tande nou. Ok, m poze kèk konsèy pou nou pou ane 2023. Ou sou chanèl ki gen non l ki se W.R Guito, ou kapab di Wa Guito Detèminasyon. Mwen jis vle fè nou konnen kòman nou kapab rantre nan ane 2023. Kòman ou kapab rantre nan ane 2023 a? Sè ke se pran anpil pokosyon, paske mwen sispèk ke se on ane ki ka pot anpil malè, anpil danje pou mond lan. Paske lè m ap gade seri de bagay sou rezo sosyo, m vin konprann ke peyi a, mond lan pran yon lòt direksyon. Sèl bagay se pou nou rete pozitif, pa dekouraje, pa lage, pa lage, se pou n kenbe, kenbe di, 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 pa lage. Paske vi a, se konsa li ye. Jodi a la a, bagay yo ka pa bon pou ou, demen si Dye vle, yo kapab bon pou ou. Men sèl bagay se fikse objektif ou pou atenn.